So, cheri, bon. Yèswa nou te dòmi grangou, maten an nou leve grangou ankò. Bon. Sa m ap oblije fè, m ap oblije pran lari a. W al brase? M al brase. Depi w soti fò w ta konn bagay kanmenm. M espere sa, dakò? Wi. Sof, ebyen m ap vini. Ebyen oke. M ap tann ou pa mize non. Ok, dakò, dakò cheri. Ebyen oke. Kiyès sa? M ap vini moun nan. Kounye a n apèn soti la. Ann ale. Waw! Sa fè lontan wi cheri. Wi, chita la. Sa k gen, di m sa k gen cheri. M la m poze m, e ou menm di m nan sa w pote m mwen la. Ou konnen cheri, kòman sa ye menm anfòm? Nou la nou poze. Waw, sa bon anpil wi cheri, anpil anpil wi. Cheri genlè mari mwen k ap frape anba kabann nan. Talè, talè cheri, mwen anba kabann sa twò ba cheri, talè. Kagote vin nan cheri. M pap ka antre. Woy, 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 woy. Ki bagay sa? Dat m ap frape pòt la ou pa respè ankò. Ah, m anndan cheri, m depeche. Anba yo. Mwen pa nan kote. Sa w pote mwen la? Ah, anpil bagay, gen anpil lajan. M pa kache di w non cheri. Fò ba ou di sa. Chita non cheri. Oh, ou pa ka kraze kabann nan konsa. Lè w pa achte li. Ah, bagay kabann nan, bagay serye k ap fèt la. Moun respè, bay kontwòl ou, kon ba yo, Non, non, cheri, chita non, cheri, cheri. Ba yo, e pa Non, non, ann poze. Ou kwè ou poze? Anpil kòb monte pou la. E ou gen kòb, gen kòb. Ah, ou konn kiyès ou di swag, monchè. Atye. Bay, ah, bliye sa k ap pase a. Cheri, gen ti moun. Kisa? Genlè mari m. M ap vini, m ap vini. M ap vini, m ap vini. Vini. Cheri, nou gen anpil bagay pou n pale, gen anpil bagay pou n pale la. Anpil. Ou gentan vini wi. Cheri, depi talè m ap frape pòt la, cheri, depi talè m ap frape pòt la, ou pa vle. M te kouche, bebe, m te kouche, di m cheri. Sa k pase, ou genlè bouke wi, ou sot fè yon gwo wout wi. Ebyen, ann antre, ann antre non cheri. Ann antre. Ah cheri. Wi, cheri, poko antre, di m sa w ap di m nan la non, bebe, paske ou di m ou gen anpil sipri pou mwen. Ann. Bon cheri, bon, ou konnen, m sot nan lari a, cheri. Ou pa jwenn anyen, bebe? Bon, m pa jwenn twò gran choz non, men m ap di w cheri. Sa vle di ke la, m gen anpil sipriz pou ou cheri. Pa twò lontan la, m gen pou m achte yon bèl nebèl pou ou. Dakò cheri, men m pa konn si w ap dakò. Wi men, lè gen lè ap konnen, cheri. Aw cheri. An menm tan tou, m gen pou m achte yon machin fè w kado tou cheri, men fò m travay pou Bondye ban m fòs, ou konprann? Waw, m ap kontan anpil cheri. Men, lage tout sa yo nan men nèg anlè a, nèg anlè a. Cheri, pa twò lontan, m gen pou m achte yon bèl kay pou ou. Cheri, m ap kontan, men lage tout sa nan men nèg anlè a k konnen, cheri. Ki fout nèg anlè a menm? M di nèg anba pa konn anyen tou li menm. Oh cheri, m tande w vwa k pale andedan la poko cheri, talè poko. Pa gen anyen anndan cheri, pa gen anyen anndan. Ou si pa gen andedan? Pa gen anyen anndan cheri. Sa k gen avè nèg anba a? Cheri m pa ka konprann, e bri sa yo m tande andedan an? Yo, mwen k ap achte kay la. Mwen k ap achte kay la. Oh, ado te te ou menm k ap achte kay la. Ou menm k ap achte kay la. No, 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 no..